Kisa aktyalite yo ye tou? Yo pale de plizyè bandi ki tonbe nan kesyon vòlè machandiz moun. Yo t al pran yon kamyon nan kad operasyon lapolis t ap mennen, men lapolis te sou de pye militè l. Lapolis jere sa. Aktyalite yo toujou se 7 fevriye. 7 fevriye, kisa k ap fèt? E dèfwa m pa vle twò afimatif. M pa renmen afimatif. Men gon goumen la, e gen de gwo batay, de gwo goumen. Se vè la Cour de cassation pou n ale, se yon premye batay. E dezyèm batay la, se Alix Didier Fils-Aimé k ap mete bagay atè a. KPT a envite plizyè pati, yo pa ale, genyen k ale, genyen k pa ale. Mwen li on tweet Emancipation fè, senatè Senatus, li voye l bon mwen. Imedyatman l voye l bon mwen, kisa tweet la di? Li di gen des sources dignes de foi ke radyo l la kontakte, ki fè konnen Mòn, yo exclu Mòn du grand bloc du peuple. Epi, m di, o o. Poukisa? Paske blòk e Mòn t al rankontre CPT a. Kounye a rapid vit, m tcheke Mòn. M tcheke sou Mòn. Epi m pale avèk vis prezidan Mòn nan, senatè Dupuy Chérubin, ke n ka fè yon ti pale maten an la. Li di nou egzakteman wi, yo te rankontre CPT a yè maten. Men, depi lè yo t ap rankontre avèk gwoup inisyativ 24 avril la, e inisyativ sa se ladann senatè Senatus ye li menm, yo te di yo chak moun yo ap gade otonomi yo. Se vre nou ka gade kisa nou fè, nou ka fè ansanm, men sa pa retire nan otonomi nou. Pandan gen yon gwoup k ap batay pou n ale vè la Cour de cassation, gen yon gwoup k ap batay pou PM nan rete tou. Estrateji ki kenbe jiska maten an, men sa l ye. CPT a prale 7 fevriye. Alix Didier Fils-Aimé ap fè 3 mwa annatandan yo retire l. M pa konnen si l a chanje pita oubyen demen maten. Men jiskaprezan men sa k kenbe la. Kounye a, èske aprè 3 mwa Alix ap aranje l pou l rete nèt? Padone m, m pa konnen. M pa konnen. Men gon gwoup tou k pa vle, pa bliye m te pale n sa, gwoup konsansis la pa vle kou de kasasyon an. Gen plizyè gwoup ki atè a la tou k ap fè politik ki pa vle kasasyon an. Yo pa vle kasasyon an, kisa yo vle yo menm? Yo vle ke se caricom ki relanse deba a. Si se caricom ki relanse deba a, avan lontan, ap gen yon konvokasyon Antigua e Barbuda, nèg y ap moute e ke yo pral planifye kouman y ap fè. E nan kouman y ap fè la a, klas politik la ki kenbe, ki nan CPT a, ki reprezante nan CPT a, e ou menm k ap refè sifas. Radio Mega. Donk senaryo a, m ba nou 3 senaryo posib. Premye a, nou prale vè lakou de kasasyon. Men aktè k pwisan anpil la, èske l vè lakou de kasasyon? Èske l pou lakou de kasasyon li menm? A mon avi, a 70 pousan non. A 70 pousan, blan pa nan kasasyon. Padone m ke nou nan politik, on jou se ka on mwa, se ka 2 mwa, se ka 1 an, yo ka toujou rive konvenk blan ke se vè lakou de kasasyon pou n ale. Pa bliye dènye fwa m pale avè nou, m te di nou blan nan Alix. Men te gen rankont ki fèt tou ki di blan nou gon move presedan ak Ariel, èske n ka ret nan Alix? Blan vin oblije dakò ke fò yo ta retire Alix, men yo p ap gentan fè sa avan 7 fevriye a. Enben, CPT a prale, e ke Alix ap rete, l ap fè anviwon on 3 mwa. Anviwon 3 mwa. Annatandan, yo mete gouvènman y ap mete a, mete moun y ap mete a pou ale vè lèzeleksyon. E twazyèm senaryo a, se senaryo konsansis la mwen di nou an. Konsansis la se gwoup Claude Joseph, Moïse Jean Charles, nou raple n ki te bay konferans nan Pak Midore, senatè Dera, tout bagay sa yo. Moun sa yo, yo kwè ke si se caricom ki lanse deba a, se yo menm y ap envite. Radio Mega. Se yo menm k ap moute Antigua e Barbuda. Se yo menm k ap toujou aktè yo. Sa vle di yo pral chèche pouvwa ankò nan men blan. Brèf, men sa k ka fèt pandan senaryo sa. Men tout sa w wè n ap di la, oke, tout sa w wè n ap di la, gen de bagay, CSPJ tou y ap konkokte. Ok? Gen de moun ki, e se la ankò pwoblèm kasasyon an. Kasasyon an, m panse l t ap pi senp pou nou pran yon prezidan de la Cour de cassation epi nou pran yon premye minis ki nan aktè politik yo, ki ka pale a moun yo, pou omwen nou kalme bagay la. Men, gen twòp pwoblèm pou kesyon kasasyon an. M pral eksplike nou. Pa gen yon demach ki defini sou chwa a.